Nou frape 3 chif yè swa ki te 28 oktòb 2023, n arive frape 981, ok. Nou te di siveye pou nou 08, ok, nou te arive e di ke siveye pou nou 08 80 nan Georgia oubyen nan Florida, nan New York. Presizyon pa t bon a 100%, men n arive te di 08, gen pwobabilite nou te vin avèk 2 nimewo favori, 08 avèk 54, men nèg yo ba nou ekivalan 54 ki te 90. Nou frape 3 chif lan fanmi yo, nou te di siveye pou nou 608 oubyen 908, 981. Mezanmi pa m nan arive frape 3 chif, ok, yè swa ki te 28 oktòb 2023. N ap di felisitasyon a chak grenn fanmi ki frape trè fò, ok, mesaj WhatsApp, nou gen anpil fanmi omwen ki ekri nou, ki felisite nou, e nan 980 yè swa, n arive frape 3 chif. Georgia yo te ba nou 670, men konsa rezilta te yè swa. 670 60 92, Florida 980 09 06, nou frape 981, ok, 3 chif lan. Epi nan New York, yo ba nou 276 55 87. Donk fanmi yo, pou mwa d'oktòb sa la, nou frape maryaj, nou frape 3 chif, premye lo de kabès, et cetera. Donk nou manke la, nou kapab di 4 chif boloto ekstra, poukwa pa. Donk felisitasyon une dernière fois a chak grenn fanmi ki pa janm sispann bouke ganye ansanm avèk Choloto. Nou pral gade omwen kòman sa pral ye la fanmi yo. Ok, yè swa nou frape 981, byen rapid. Bonjou, bonswa la fanmi, kòman nou ye? M espere ke nou tout byen. Gras a Dye, nou vini ansanm avèk yon tout nouvèl videyo. Ok, jodi an la ki se 29 oktòb 2023, n ap di, wè yon lòt jou se yon gras, yon benediksyon. N ap di Bondye ki gen tout pouvwa, mèsi le fè ke li fè nou wè jodi an, ok, 29 oktòb 2023, mwa d'oktòb la ki fèk, ki prèske fini sou nou la. Donk deja nan fanmi yo, n ap di byenvni a tout ansyen abone nou yo, e bienvenue sur la chaîne de la probabilité, la chaîne de la numérologie par rapport aux équations Georgia, Florida, New York. Nou pral gade omwen kòman sa pral ye. Rete nan fen videyo an pou n al dekouvri ansanm ki nimewo nou pral favorize jodi an. Pou n soutni un peu non pè boloto 4 chif ekstra, maryaj 3 chif ki pral gen une certaine probabilité jodi 29 oktòb 2023. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele prensip de baz. La fanmi, nou remake ke like yo vrèman bese. Ok, nou remake ke like yo vrèman bese. Ok, sa pa koute anyen, yon like, abone ak chanèl lan. Mèsi avèk tout fanmi Choloto yo. E 100%, menm 200% fanmi Choloto toujou monte like yo. Epi pataje pou nou link videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi, un maximum de cœur jaune dans les commentaires. Ok, un maximum de cœur jaune dans les commentaires. Mete emoji cœur jaune yo pou nou. Ok, san n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman la nan sa n te kapab rele date du jour. On y va, date du jour. Jodi an se konbyen? Jodi an se 29. Le 29, la famille, nou genyen 04, nou gen 73 e nou gen 92 ki konn renmen sòti. Passons maintenant à l'équation Georgia. Sa k te tonbe nan Georgia yè a midi, yo te ba nou 499 75 84. Ok, 499 75 84. Nou pral fè kalkil yo, nou pral gade byen rapid kòman sa pral ye. 99 egal 44, 09, 74. 75 egal 03, 19, 24. E apa de sa, 84 egal 23 e 65, 17. Passons maintenant à l'équation Florida. Sa ki te tonbe nan Florida yè a midi, yo te ba nou 2 38, 61 55, on y va, 2 38, 61 55. Ok, 38 égale 01, 24, ok, 62, 61 égale 46, 19, 94, 55 égale 2 0 et 61, 98. Passons maintenant à l'équation New York. Sa ki te tonbe nan New York yè a midi, yo te ba nou 453, 55, 87. On y va, 453, 55, 87. Sa ki te tonbe nan 50, sa 53 bay, désolé, 53 égale la famille 08 et 61, 24, 55 égale 2 0, 61, 98, jan nou di la, et 87 égale 25, 23, 38, ok. Sa se rezime kalkil pou New York, Florida, Georgia, jodi an ki se 29 oktòb 2023. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman la nan sa n te kapab rele kwa de la chance. N ap raple w kwa de la chance lan, se li menm ki pral ba nou une certaine idée de kòman algoritm lan kapab petèt konpòte l pa rapò avèk e kòman rezilta kapab petèt konpòte l. Ok, donk kwa de la chance lan vrèman enpòtan la fanmi, nou konn sa deja, gen anpil fanmi ki konn arive ganye ansanm avèk kwa de la chance lan. Se yon lòt ti posibilite ki egziste pou kapab omwen e petèt ganye, pou gen yon ide omwen de kòman algoritm lan petèt kapab ye jodi a. Donk yon fanmi kapab toujou voye yon super thanks, yon super stickers, si sèlman si ou nan yon peyi ki elijib. Donk la nou pral gade ansanm kijan sa pral ye fanmi yo. Ok, ba nou yon segond. Byen rapid la. Pral gade kòman sa pral ye. Ok. Pwen pou siveye pou nou jodi an la fanmi. Siveye pou nou pwen 4, pwen 2, epi pwen 5. Ok. Pran san w, pran tan w, gade l byen jan n souvan di l, nou tout pa gen menm je. Sa se kwa de la chans, jodi 29 oktòb 2023. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele nimewo pou n favorize jodi 29 oktòb 2023. Donk, fanmi TikTok yo, ok, fanmi TikTok yo, se trè enpòtan, la fanmi, yè swa nou frape 980 loto 3 chif, ok, nou frape yo yè swa fò. Fanmi Facebook yo, nou frape tapote pou nou, tapote pou nou, nou pral gade jodi a kòman sa pral ye 29 oktòb 2023. Felisitasyon a chak grenn fanmi TikTok ki te arive genyen ansanm avèk nou, ok, yè swa la, ok, yè swa, ok, nan 980, 908 lan, ok, tout loto 3 chif nou frape yè swa. Jodi an fanmi yo, siveye pou nou premye nimewo sa, ok, 47 74, se ap plis nan Florida ansanm avèk Georgia. Se trè enpòtan, se premye nimewo ke n ap pote pou jodi 29 oktòb la. Nou gen yon dezyèm nimewo ke n ap pote, se 27. Ok, se 27 72. Siveye l pou nou nan Florida ansanm avèk New York jodi an. Epi nou kanpe la. De nimewo favori n ap pote. Nou gen yon twazyèm nimewo ke n ap pote, men e pou soutni. Lè n ap pale w de soutni, sa pral depann de posibilite. Ou ka fè yon ti tike l tou piti. Ok, siveye pou nou 46 64, 46 64 lan, nou vin ansanm avèk li, se paske kabalistik de 55, nou remake 55 fè twazyèm lo nan Florida yè a midi, apre sa l vin moute dezyèm lo nan New York e yè a midi. Donk siveye pou nou 46 64 plis la fami nan New York jodi a. Epi nou kanpe la. Ok, boul pè ke n ap pote pou jodi a, n ap pote 2 boul pè. Boul pè ke n ap pote an se 2 0 dèyè 55. Ok, ansanm avèk 77. 2 boul pè sa yo ke n ap pote, se 2 0 avèk 77. Yon fanmi ki pa frape avèk nou jodi nan 2 0 oubyen 77, e p ap fòt nou. Paske 2 0, kabalis, ekivalan de 55, ok, se 2 0 ke l ye. Nou gen 77 ki monte dèyè 87 sou liy li, e li fè pati tou de liy 38 83. Donk siveye pou nou 77 ki gen pwobabilite jodi an nan Florida, epi 2 0 la fami nan Florida, New York. Ok? Epi n ap envite w zanmi pa m, depi w sou YouTube lan, abone ak chanèl sa ki rele Choloto Scope. Yon fason, depi nou lage videyo zanmi pa m, e depi w pa jwenn, pou kapab tou jwenn notifikasyon. Choloto Scope. San pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan maryaj. Donk, mwa d'oktòb lan pral fini la, li t ap trè bon la wi pou nou byen kòmanse mwa novanm lan, si nan fen mwa sa la n ta frape yon ti maryaj. Zanmi pa m, maryaj ke n ap pote pou jodi 29 oktòb 2023 a, kenbe pou nou maryaj sa ki se 47 pa 2 0. Ok, 47 pa 2 0. Nou gen yon dezyèm maryaj ke n ap pote pou zanmi pa m, kenbe pou nou 27, anfèt 46 pa 2 0. Jodi a nou pote 2 maryaj, 47 pa 2 0 oubyen 46 pa 2 0. Nou p ap di anyen ankò, ann antre nan 3 chif. Ok, e yè oswa nou frape 3 chif lan ki se 980 908. Ok, gen fanmi sou WhatsApp ki ekri nou, ki di nou felisitasyon, yo frape nan loto 3 chif yè oswa nan 980. Ok, lè nou fè 4 plis 4, l ap ba nou 8. Lè nou fè 0 plis 8, l ap ba nou 8 ankò. Lè nou fè 2 plis 5, sa donne 7. Donk, avèk pwen 8 sa, la fanmi, siveye pou nou 847, 846. avèk sa. Epi pwent 7 sa se 777 ansanm avèk 727. Konsa n ap kanpe. E ekstra ke n ap pote pou jodi a, zanmi pa m, kenbe pou nou ekstra sa ki se 8 47 pa 2 0. Oubyen 8 46 pa 2 0. Konsa n ap kanpe nan ekstra. Kat chif ke n ap pote zanmi pa m se sèlman si n ap frape tou lè, anfèt, yon kat chif jodi an, fanmi kapab kenbe kat chif sa pou nou ki se 27, 77, 47, 77. Ok? Bon loto ke n ap pote pou jodi an, se sèlman si n ap frape tou lè 3 lo yo, kenbe pou nou 2 0, 47, 77. Ok? Kite yon like pou kapab montre ke w apresye travay la. Abone ak chanèl la, pataje epi un maximum de cœur jaune dans les commentaires. Deja n ap di fanmi yo pase yon bòn joune. Ok, fanmi TikTok yo tapote. Nou konnen fanmi TikTok yo gade fanmi YouTube, Facebook, e sa ki rele like la, yo pa pran pou anyen. Moute like yo pou nou, pataje pou nou nan gwoup WhatsApp tout kote e la fanmi link lan. Bye bye tout moun, pase yon bòn joune. Benediksyon a chak grenn nan nou. Nou espere jodi an nou pral arive frape trè fò, puiske yè swa nou te frape yon 3 chif. Jodi an la, maten an la, nou ta renmen frape yon maryaj, nou pral gade kòman sa pral ye. Randevou a midi 15, 1 è, 2 zè, se sou YouTube la n ap ye zanmi pa m pou kapab live sou Choloto fanmi yo. E Choloto 509. Pase yon bòn joune, randevou a midi 15, nou pral gade kòman sa pral ye. Bye bye tout moun. Bon dimanch, bòn semèn.